c'est le combat entre les enfants de Dieu et les enfants du diable. Le combat entre les enfants de Dieu et les enfants du diable est réel. C'est une réalité. Nan Women, chapit 8, vèsè 31, kote li di, Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Nou twouve nou la anfas de yon seri de pèsonn, paske le texte est clair, li di, Qui sera contre nous? Ki kanpe kont nou? An reyalite, le mot contre, le mot ke yo tradui pa kont la, le mot grec, se kata. Ce mot, li siyifi sitou yon fòs k ap travay pou mete w pi ba. Èske w la avèk mwen? Fòs ki kont ou a, moun sa yo ki kont ou a, se yon fòs, se yon ènmi ki kanpe pou lage w nan yon twou pou w pa ka janm leve ankò, pou frape w atè pou w pa janm leve ankò. Ou di mwen an tèm de pozisyon, li gade, li wè nan ki pozisyon w ye, li vle bring you down. Se sa mo grèk la vle di. Èske w la avèk mwen? Li vle put you down. Li vle imilye w. Li vle w pa anyen, li vle kraze w. Ça c'est le plan de votre ennemi. Donc nous sommes dans un combat réel. Et Dieu est avec nous. Èske w la avèk mwen? Selon l'apôtre Paul, Dieu est avec nous. Si Dieu est pour nous, Apôtre Paul di, si Dieu est pour nous, cela signifie si Dieu nous place dans un niveau élevé. Le mot grec ki tradui pa pour la, mwen vle ba w sans lan, li siyifi si Dieu vous élève dans un niveau très élevé, qui peut vous mettre dans un niveau très bas. M pa konn si w la avèk mwen. Mwen vle w konprann tèks sa a pou m montre w ki kote m vle ale avèk ou, frè m avèk sè m yo. Èske ou konnen ke Bondye mete w nan yon nivo ki trè elve? A, m pa konnen si w konnen sa. Èske w konnen ke Bondye mete w nan yon nivo ki trè elve? Lè w ale li nan Efezyen chapit premye, Efezyen chapit premye vèsè 20, nou kapab wè kòman Bondye se li menm menm ki pran desizyon pou leve nou byen wo. E li itilize, si w gade nan tèks avan, li itilize sa puissance ki san limit. Li deplwaye l an Jezikri. Se menm pwisans ke Bondye te itilize pou l resisite Jezi Kris dantre lè mò la, se li menm ke l pran. Alelouya! Se li l deplwaye. Se li li relache. An anglè yo ka di release. Se li l relache. Vèsè 20. En Christ, en le ressuscitant des morts, en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes, au-dessus de toute domination, tandez byen, de toute autorité, de toute puissance, de toute dignité et de tout nom qui se peut nommer, non seulement dans le siècle présent, mais encore dans le siècle à venir. Il a tout mis, verset 22, il a tout mis sous ses pieds, il l'a donné pour chef suprême à l'église qui est son corps, la plénitude de celui qui remplit tout en tous. Sa vle di ke nan plas ke Bondye leve Jezi Kris la, lè l te resisite Jezi Kris dantre lè mò la, mwen menm avèk ou ki se kò Kris la, se nan menm plas la ke n ye. Ki, m pa konn si w la avèk mwen. Nou se kò Jezi. Amen. Nou se kò Kris la. Lè Bondye leve Jezi Kris, li leve l ansanm. E pa tèt la sèlman l leve, li leve kò a tou. Ayayay, nou genlè pa kwè mwen. Nou genlè pa kwè mwen. Sa vle di, Bondye leve w avèk Jezikri, li mete w nan yon nivo ki pi wo. Lè Satan ap atake w, lè dyab la ap atake w, ou nan yon plas ki pi wo, kote demon yo pa ka jwenn ou, kote dominasyon yo pa ka jwenn ou, kote lèzespri mechan yo pa ka touche w. Alelouya. Gen yon pwoblèm nan legliz, se ke nou pa kwè nan pawòl la, nou pa manje pawòl la, nou pa nouri de pawòl la. Lè ènmi an vin kote nou, l ap fè nou pè, nou pran nan kraponay li an, nou pè, nou kouri pa gen pwisans pou l atake w. Èske w la avèk mwen? Se sa Bondye fè pou ou. Gade nan Efezyen 2 vèsè 6. Mwen vle ba w presizyon. Pòl presize pou w wè ke lè Bondye t ap leve Jezi Kris pou l mete l anwo tout bagay la, si se pa avè w li te mete l. Vèsè 6, Il nous a ressuscités. Alelouya! Lè Bondye t ap resisite Jezi Kris, e pa li menm sèl non te resisite. Kisa tèks la di? Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble. Alelouya! Dans les lieux célestes. Ki kote w chita kounye a? En Jésus-Christ. Pourquoi? Afin de montrer dans les siècles à venir l'infinie richesse de sa grâce par sa bonté envers nous en Jésus-Christ. Li gen gras pou nou, li gen bonte anvè nou menm. Mezanmi, bonte Bondye twòp, gras li genlè twòp. Sa fè ke, ou konn sa k pase, nou pa ka kwè. An bon tèm fransè, yo di c'est trop beau pour être vrai. Too good to be true. Pa vre? Bondye nan pawòl li di, li leve nou nan adwat li, nou chita bò kote li avèk Jezikri nan plas ki pi wo a. Donk, lè nou retounen nan Women chapit premye vèsè 31, lòske li di, si Dieu est pour nous an, se sa l vle dekri, le fait que Dieu, tèm grèk la siyifi, nous a élevés dans un niveau très haut, de telle sorte que nos ennemis ne peuvent nous mettre, ne peuvent nous abattre. Nos ennemis pa kapab mete nou atè. Nan nivo, tande sa m ap di w maten an, nan nivo kote Bondye mete m nan, nan nivo kote Bondye mete w la, pèsonn pa ka mete w pi ba. Kèlkeswa sa ènmi an fè, nou pral wè tout estrateji ke l fè, tout plan ke l fè, kòman ènmi an travay pou li kraze nou, pou l detwi nou. Men m ap di w kèlkeswa sa l fè, alelouya, li pa kapab retire nou nan nivo kote Bondye mete nou an. Lapè Bondye avè w. Nou gen anpil bagay pou nou wè. M pa vle ale vit, m ap poze. Avan ke mwen antre nan estrateji ènmi an, gade byen pou nou. Mwen vle pale nou de ènmi an. M pral pale nou de ènmi an. E dabò, sonje byen nan, e m ap bay de tèks pou montre ankò, m pral reyitere ke nou reyèlman nan konba. Non sèlman selon Labib, men dan lavi reyèl. Tande sa apot Pòl di nan Efezyen chapit 6 vèsè 20. Li di, Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Ou konnen gen anpil kretyen ki nye, ki neglije, ki inyore ke il y a des esprits méchants chak jou k ap atake yo. E lè w vle pale de sijè sa, di, ah, sijè sa, yo pa vle an afè. Ou konn sa k pase lòske ou pa konsyan ke w nan yon konba reyèl, non avèk lèzòm, men avèk dè zespri mechan, ou konn sa k pase? Sè ke li menm, li gentan mete w nan prizon, li kaptive w, e ou menm ou vin ensansib, w ap dòmi espirityèlman, epi kounye a ou pa ka batay. Èske w la avèk mwen? W ap dòmi, ou tankou moun ki mouri. M pa ka di w mouri paske kretyen w ye. Se moun ki pa gen Jezi ki mouri, ki separe ak Bondye. Men ou nan eta dòmi, ou sanble a moun k ap mouri. You don't feel like you in a fight. Are you with me? Amen. Lòt tèks ankò ke apot Pòl ankò itilize se nan 2 Korentyen chapit 10 vèsè 4. M ale vit paske nou gen anpil bagay pou nou wè. Alelouya, au cours de ce mois. 1 Corinthiens chapitre 10 verset 4, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Les armes avec lesquelles nous combattons, nous, les chrétiens, moun ki konnen ke yo nan fight tout bon, moun ki kanpe pou Jezi Kris, zam ke nou ap itilize yo, yo pa chanèl. Sa vle di nou menm kretyen, lè w ap batay avèk ènmi an, lè ke ou kanpe, se pa itilize les choses naturelles pou konbat. Amen. Pa gade avèk les yeux chanèl ou, w ap wè yon moun ki ap fè konplo sou do w, w ap wè yon moun k ap pale w mal. M pa konn si w la avèk mwen. Ou w ap wè madanm, w ap wè pitit, w ap wè mari, w ap wè yon coworker. Go behind this to see the evil spirit. Ale pi lwen dèyè bagay sa pou wè lespri mechan k ap travay, k ap travay, ki fè moun yo dechennen konsa, ki fè moun pa vle wè w konsa, ki fè moun rayi w konsa, e vle pou kraze w pou w pa anba, pou w toujou anba, pou w pa janm anyen. Èske w la avèk mwen? You gonna see that. Hallelujah. Kiyès ki ènmi an? Pandan ke nou ap etidye ènmi an, w ap vin konprann pi byen. Pafwa gen anpil moun, lefètke w neglije Satan, sa pa vle di ke l egziste, ke l ap travay kont ou. Èske w la avèk mwen? Nou pral fè yon ti vwayaj pou n wè kiyès ènmi sa ye. Dayè, kòman yo rele Satan? Ann wè mo sa a ke yo tradui pa Satan. Mwen vle pou klè. Le mo ebre Satan, ke yo tradui Satan, mo ebre a se Santanas, Santanas. Se le mo ebre. Li siyifi akizatè. Ou tande? Akizatè ou advèsè. Mo sa a, nou wè li parèt a plizyè repriz dan le Bib, dan la Bib ebrayik, nan Bib ebre a, sa vle di Nouvo Testaman pa ladan l, Bib jwif la. Si w rele nan Ansyen Testaman, èske w la avèk mwen? Se pa nan Nouvo Testaman sèlman ke yo pale de Satan. Nan Ansyen Testaman yo pale de Satan. Alelouya. Ebyen, men anpil fwa, tande byen, mwen vle yon ti jan trè, trè ka di dyalektik avèk nou pou nou konprann. Mwen vle nou open. Si nou pa ouvri, m ap pèdi nou. Silvouplè, swiv mwen. Mo sa ke yo itilize, Satan, se yon mo de deskripsyon ke li ye. De yon tach, men se pa non yon moun, se pa yon non pwòp ke li ye. M pa konn si w la avèk mwen. Se yon non komen. Sa vle di gen moun ke yo kapab rele Satan tou. Èske w la avèk mwen? E nan Ansyen Testaman an, yo itilize l pou dekri yon moun oubyen dekri yon aktivite ki an opozisyon a yon lòt. Pa egzanp, yo gen, tande byen wi, yo ka di ke mwen se yon Satan pou ou menm. E poko nan sans sa a, wi. Nou rete nan Ansyen Testaman. Mwen se yon Satan pou ou menm. Li kapab yon sans pozitif tou. M ap ba w yon ka. Lòske, pou w konprann sa m ap di w la, on fè de rechèch pou nou pa twouble, pou si w wè tèm nan ou menm, lè w ap etidye pou w pa egare. Nan ka kote ke lanj de Letènèl ta pral stope Balaam, lè Balak te mande pou l ale modi pèp Izrayèl la. Lanj de Letènèl, nou konn sa di, Bondye voye l kòm Satan pou anpeche w fè sa. Lè m di w kòm Satan, m ap pale w de mo a nan li menm. Tande byen, e sa fè m di w lespri w dwe ouvè. Dans ce contexte, mo Satanas la siyifi advèsè, kòm yon opozan pou w pa fè yon bagay ki mal. Èske w la avèk mwen? C'est le sens positif du mot. Paske Satan pa yon non, men se yon tit, se yon aksyon, ou konprann, li dekri yon aksyon pou w ap fè. Lanj de Letènèl kanpe kòm an advèsite a pwofèt la pral fè yon bagay mal. E mo ebre a tradui Santanas. Men sa pa vle di se Satan le dyab. Èske w la avèk mwen? Yo kapab di yon moun Santanas, alamit ke w opoze a yon bagay, e pa tout opozisyon ki mal. Lè m opoze a yon bagay ki mal, yo kapab di m, yo kapab tradui Santanas dan le sans sa yo di w Satan nan tèm sa, ou opoze a bagay ki mal ki pral fèt la. Se sa fè m di w, Satan se pa yon mo pwòp pou Satan oubyen le dyab, ou konprann, espri dechi ki te vire kont Satan. Mwen vle w swiv mwen byen. E se pa yon bagay ke m te vle touche non, men laverite lè w konnen l, li transfòme. Èske w la avèk mwen? Men, apre yon sèten tan, kòmanse nan yon seri de tèks, nou vin wè ke yo vin ba li yon sans dirèk a dyab la, a espri mechan an. Kounye a la, li vin yon tit kote yo rele dirèkteman Hasantay. Èske w la avèk mwen? Kounye a la, nan Labib, li vin antre nan yon kontèks kote ke se celui, anj dechi sa a, ki kanpe kont le peuple de Dieu a, yo rele l yon opozan, yon advèsè. Depi lè sa a, li pran tit la a dyab la, a demon an, sèpan ansyen an. Èske w la avèk mwen? Mwen pa vle pèdi w, men mwen vle pou w konprann, pou si w ta ou menm yon lè, paske gen anpil bagay deyò, w ap fè rechèch pèsonèl pou w pa pèdi. M gentan avèti w. Èske w la avèk mwen? Mwen avèti w. Se kounye a la a, nou wè ke nan sans sa a, tankou nou di w, li vin refere a ladvèsè selès. Se pa yon moun, Ou konprann ankò? Se pa yon moun k ap ranpli yon wòl pozitif ankò. Kounye a la, Labib vin montre ke mo sa a, akizatè sa a, oubyen advèsè sa a, li vin sèlman pou Satan e yo rele l Ha-Satan. Le Satan. Lè yon pwonon vin gen le devan l, sa vle di se ladvèsè pa ekselans. Ou konprann sa m vle di w? M ap ba w lòt mo. Pa egzanp, sovè, gen anpil moun yo te rele sovè. Joshua. Mo sa siyifi sovè. Josué était un sauveur. Moïse était un sauveur pour le peuple d'Israël. Èske w la avèk mwen? Men gon lè mo sovè la li vin apwopriye a yon moun, a Jezi, sèlman ke yo te rele le sauveur. Depi w di le sauveur ou wè Jezi. Se nan menm sans sa m ap pale. Èske nou kapte m la? Men te toujou gen de sovè. Yon moun k ap delivre, yon moun k ap sove, yon moun k ap delivre. Men il y a le sauveur avec le grand S. E menm jan tou, Satan, li vin pran yon fòm gran S, l'adversaire, e kounye a li vin atribiye sèlman a Satan. Se nan sans sa ke nou vle ale. L'accusateur, se yon deskripsyon de pozisyon plito ke de non. Se pozisyon ke dyab la vin pran alega de Izrayèl, alega du peuple de Dieu et alega de nou menm kòm kretyen. E sa k fè yo vin rele l Satan. Depi yo pale de Satan, nou wè le dyab, nou wè demon e pa ekselans lan ki kanpe kont nou. Mwen vle n konprann advèsè la. Mwen vle nou konprann. N ap kontinye. Nou wè aparisyon li, ki bò? De akizatè lan dans les livres de Job et de Zacharie, dans l'Ancien Testament. E li kòmanse konsa pou nan Jòb w ap wè kote ke yo di w Satan li menm tou avèk les fils de Dieu, li parèt li vin nan yon reyinyon ki te genyen. Amen. Kounye a la, Bondye di kwa, èske w pa t remake sèvitè m Jòb ki te sou tè a? Men Satan li menm, le mot Satan, nan li menm ki se yon mo akizatè, efektivman li te sou tè a, l ap tcheke. Li sou tè a, l ap tcheke pou li remake èske gen moun sou tè a vre ki fidèl devan Bondye. Ou pral konprann wòl Satan trè byen talè. Men m ap just montre w aparisyon l pou w ka konprann sa Satan ap fè e pou ou menm pou konn kòman pou konbat kont li. Kounye a la misye parèt, li di Bondye, A! Misye ke w ap di fidèl la pa gen tankou l sou latè a. Ebyen gade pou wè, retire tout sa l genyen pou wè sa k ap rive. Èske w la avèk mwen? Ebyen, Labib di kwa li pwovoke Bondye a fè yon aksyon. Paske li ba Bondye yon defi. Satan mechan wi. Li pwovoke Bondye. Li met yon defi devan Bondye paske se ladvèsè. Ebyen, Bondye di l, pa retire lavi l, ou te mèt pran tout sa l gen. E se konsa nou wè Jòb, li pa t, m p ap ba w tout istwa, w konnen deja, Jòb pa dezobeyi Bondye. Apre sa, Satan vini di, A! Bon, misye, se paske li an sante, pran lasante l pou wè. Bondye di, oke, pran lasante l, men pa detwi lavi l. A, voye lèp sou Jòb. Jòb pa janm modi Bondye menm lòske madanm li di l modi Bondye a ou mouri ou fini paske w ap pase twòp mizè. Ebyen, Bondye te genyen batay la. Batay la pa t batay Jòb sèlman, men se te batay Bondye, paske se Bondye ki te di, Pa gen tankou sèvitè m nan sou latè. Èske w konnen ou menm ki la antanke kretyen, gen yon defi sou ou menm? Satan gen yon defi l poze sou ou menm. Gen de tray ou konnen w ap pase, gen de mizè w ap pase. Se pa paske Bondye pa renmen w, men se dyab la ki poze yon defi sou ou, ki pwovoke Bondye pou lage l nan men w, pou w pase yon tray. E sa fè nou wè gon kote Jezi di Pyè konsa, Gade, ou menm, Satan reklame w pou w pase w anba krib. Mezanmi levanjil sa yo pa vle preche l ankò non. Ba yo pa toujou di dous konsa non. Jezi di konsa, Men Satan reklame w pou pase w anba krib, anba pèsekisyon, anba pwoblèm, anba soufrans. Konbyen fwa lè nou yon sèvitè de Dye ap soufri, yon sèvant Bondye ap soufri, pafwa nou konn di, nou konn panse ke se paske Bondye abandone l. Tou lè, e pa tou lè se vre. Pafwa frè m avèk sè m yo, se le dyab ki poze yon defi sou menm, menm jan l te poze l sou Jòb, menm jan l te poze l sou Pyè. e d'autres serviteurs, li kapab poze yon defi sou ou menm, lòske li wè ou se yon moun ki renmen Bondye, lòske li wè ou se yon moun k ap chèche Bondye tout bon vre, lòske li wè ou menm ou se yon moun k ap viv pou levanjil, li konn poze des défis, e se la li gen des épreuves, des tentations ki vini. Men sa m ap di w, sonje vèsè sa a, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Apot Pòl konnen batay la, li konn travay ènmi an, e li di nou ke Bondye li menm, l ap toujou avèk nou. E nan Zakari, nou wè l pale de Satan ankò. Nou p ap rete la. Sèlman, m te vle montre w ke travay Satan ap fè. Alelouya. L'accusateur est essentiellement, tande, tande wòl li wi, apati de tit ke l gen. L'accusateur est essentiellement le procureur de la cour divine. Lè w gen reyinyon konsa, li se pwokirè de la cour divine. E se sa yo rele nan court isit, prosecutor attorney. Èske w la avèk mwen? Se li menm ki pwosede a prosecution. Se li, he is the one that bring the cases before the court. Se wòl sa, se pozisyon l, se wòl sa jwe. Mo Satan an se sa l vle di, se l'adversaire, se l'accusateur. Li la pou l pote kesyon devan jij la kont ou menm. Yon pati nan travay li, se pou li vin chèche dè prèv pou pwouve devan Bondye ke l gon kes kont ou menm. M pa konn si w la, m santi gen moun ki distrè. Satan sa l ap fè, l ap mache sou latè, li gen dè ajan espirityèl, li gen dè ajan imen ke li ap itilize pou l chache dè prèv. Li la nan lari w, l ap chache yon okazyon pou l al akize w devan la cour suprême du Dieu vivant, de Yahweh. Se travay sa dyab la ap fè kont mwen menm avèk ou. E lè w ale nan grèk la kounye a, nou soti nan liv ebre a, mwen vle antre nan grèk pou wè kòman yo mache ansanm. Pou tradui Satan de lebre, nan grèk la, nan Nouvo Testaman, yo itilize le mo dyab. Wè. Li soti nan laten diabolos, ki siyifi celui qui diffame, moun k ap difame, moun k ap pote akizasyon, moun k ap pote kondanasyon, moun k ap pale w mal la. Lapè Bondye avè w. Se mo sa a ke an anglè yo di the devil, paske li la, li la pou l difame, pou l pale w mal, pou l kraze w, pou l mete w anba devan le royaume de Dieu, l al akize w. Alelouya. Satan li menm, li tankou yon etwal ki sot tonbe lè w ale nan Revelasyon 12 vèsè 4. Lòske akanj Michèl t ap batay avèk Satan ledyab pou mete l deyò nan syèl la, te gen yon gwo gè ki pete, yon gè manch long, li pa t fasil, li te terib. Men akanj Michèl te genyen batay la, selon Revelasyon oubyen Apokalips 12 vèsè 4. E lè misye, y ap mete l deyò, ou konn sa l fè avèk ke li? Li tire un tiers des étoiles du ciel oubyen des anges avèk li. Maten an m ap di w, Satan, sa k avèk li yo pa pi plis pase sa k avèk ou yo. Èske w la avèk mwen? Sa k avèk nou yo pi plis. Paske Satan gen un tiers des anges avèk li, rès deux tiers yo, yo avèk nou, yo pou Bondye toujou. Si Satan gen 25 anj k ap travay avèk li, Bondye gen 75 anj ki pou li. Si Satan voye yon zanj kanpe kont ou, Bondye ka voye de zanj kanpe bò kote w. Se sa fè lapawòl de Dye di, L'ange de l'Etènèl kanp otou de se ki le craignent et les arrache au danger. Sa k avèk nou an pi plis, si Dye è pou nou, ki sera contre nous? Lapè Bondye avè w. Amen. Ke li antrene le tiers des étoiles du ciel et jeté sur la terre. Se sa ki danje a. Nan sfè ke nou ye a, se la demon yo ye, se la baka yo ye, dyab yo pa lwen. Se sa k fè yo di, le monde entier est sous la puissance du malin. Satan pa nan syèl la kote Bondye ye a, èske w la avèk mwen? Men li nan nivo atmosfè la. Lè y ap pale de kote, e sa fè yo rele prince de l'air. Lè y ap pale w de syèl kote Satan ye, se syèl nivo atmosferik la, de l'air. Paske yo pinge misye anba deja. Èske w la avèk mwen? Alelouya. Lè Danyèl te fin jene priye pandan 40 jou, mesaj la, zanj Gabriyèl t ap vini pou pote repons lan ba li. Ebyen, misye te bloke. Paske li te nan lè la, li te nan domèn sa yo, li te ka bloke. Jiskaske Mikayèl te vin delivre Gabriyèl pou pote mesaj la ba Danyèl. Donk, ènmi an reyèl. Gen de delivrans ou konn wè w fin jwenn. Gen de benediksyon ou wè w fin jwenn. Ou dwe batay pou fin jwenn li, paske ènmi w lan reyèl. Gon konsèp m ap di w la. Gen yon pwoblèm. Gen yon pwoblèm jodi a. Lefèt ke Bondye pou menm, li bò kote w. Pou gen batay la, fò w batay wi. Èske w la avèk mwen? Kòman, lè w etidye Labib afon, ou pral wè ke Bondye sa l fè pou menm. Nou pral wè sa pi plis pandan ke n ap devlope. Men m vle fè w konprann sa. Dye sa l fè pou menm, li fè pwovizyon pou ou menm. Ayayay, m pa konn sa, m pa konn si w la. Li fè pwovizyon pou ou menm. Pou w kapab kanpe kont ènmi an. Se ou menm pa lafwa pou reklame pwovizyon sa. Alelouya! Pou reklame zam sa yo pou batay. Bondye pa just desann vin batay pou ou, men fò w rale benediksyon sa yo. Fò w reklame yo. Fòk ou priye, fòk ou jene, fòk ou goumen nan lafwa. Bagay yo pa annik rete konsa yo vini. C'est un combat réel. Lorsque Dieu dit, restez en silence, l'Éternel combattra pour vous, se pa yon silans muet. Sa vle di pito, pa plenyen, pa twouble, pa fè kè w kase. Rete la, tann Bondye w la, mete lafwa w nan Bondye w la, l ap delivre w kanmenm. C'est un combat réel. Dans 1 Pierre chapitre 5 verset 8, tande sa. Soyez sobres, veillez. Poukisa m ta bezwen sob pou m veye? Èske w la avè mwen? Sob sa vle di, tande, mete tèt nou an plas. Pa aji tankou moun fou. Veye! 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 Pa dòmi espirityèlman. Kretyen, e sa Pòl, tande byen sa Pyè ap di nou la. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Sa vle di, si w pa sob, si tèt ou pa an plas, ou tankou moun fou, si w pa veye dans la prière, si w pa veye dans la parole de Dieu, ou pa veye sou tèt ou, Satan ap devore w. Gen anpil moun ki pa vle tande, Satan ap devore m, oh Bondye deja ban m viktwa. Kisa? W ap konn jòj. W ap konn jòj. Se pa vre! Gon bagay ke w bezwen konprann nan pawòl la. Bondye, li ba w pwovizyon mwen di w sa. Li mete bagay yo disponib pou ou menm, pou w kapab genyen viktwa la. Men se a ou menm ki pou batay. Se a ou menm ki pou pran zam yo. Se a ou menm ki pou goumen. Lapè Bondye avè w. Amen. Ebyen, se a ou menm pou rete sobre. Se a ou menm pou ap veye. Se sa k fè Jezi Kris di nou nan dans les derniers temps. Ou konn kisa Jezi Kris di? Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. Kiyès ki tantatè la? Satan. Sa vle di an dotre tèm, si w pa veye, si w pa priye, kisa k ap rive w? Ou deja pèdi batay wi. W ap pèdi batay. Donk veye e priye. Veye rete an konsekrasyon. Nou nan yon batay tout bon. Batay la reyèl. Frè m avèk sè m yo, an nou pa goumen antre frères et sœurs. An nou pa ap akize youn lòt. An nou pa ap chèche mete youn anba, pa ap kraze lòt moun. An nou tankou Bondye pou nou ap leve frè nou avèk sè nou olye n mete yo anba. Legliz, lòske nou menm nou ap aji an akizatè, lòske nou menm n ap aji pou n kondane moun, w ap fè travay Satan. Èske w la avèk mwen? W ap fè menm travay avèk dyab la. San ke w pa konnen. E sa fè mesaj sa yo, yo gen bi pou ouvri zye nou. Yo pral ouvri zye nou pou n konnen nan ki konba nou ye, e kòman, ki pozisyon pou n pran, pou ke pandan ke n ap lite pou Sentespri Bondye kapab reyèlman avèk nou. Pafwa n gen dwa priye vre, w ap chante la, w ap fè yon seri de aktivite vre, men gen yon seri de bagay ke w ap pratike nan lavi w, se egzakteman se lespri Satanas, se lespri de ladvèsite, de lopozisyon k ap travay. E Lespri Bondye pa ka travay nan yon atmosfè konsa. Travay Bondye pa ka grandi nan yon atmosfè konsa. Nou pa kapab ale vè lavan nan yon atmosfè konsa. Donk, frè m avèk sè m yo, an nou aprann pou nou wè ki zam Satan, pwochèn fwa, nou pral wè kòman, ki zam Satan ap itilize. E nou menm, ki zam Bondye ban nou pou nou itilize? Kisa Bondye fè pou n kontrekare aksyon dyab la?